bonjou, bonswa zanmi m yo. Se zanmi w Dorothy ki tounen. M vin pataje avèk nou kòman ke mwen mete figi m free de bouton. Kòman m retire bouton nan figi m, mwen elimine sa paske m te konn ap gen bouton nan figi m aprè sa. Depi m gen yo, m toujou ap pase zong mwen ladan yo e lè m mete zong mwen ladan yo, vin fè tach. Men kòman ke m elimine l. Kisa m fè, mwen itilize apple cider vinegar. Se sa li menm. Avan ke m fè li, m ap di nou pa bliye abòne ou menm ki poko abòne. E ou menm ki abòne deja nan chanèl la, envite zanmi ou vin abòne tou. Ou menm ki la deja, m ap di ou yon gran mèsi. Ke chak jou m ap kontinye di ou mèsi pou sa. Ok les amours? Mwen pran apple cider vinegar la. Tankou pa egzanp, si w gen yon grenn bouton ki fèk soti nan figi w, ou ka pran apple cider a, ou mete yon ti koton, ou mouye, ou pase l ladan l. Ou kite l fè 15 a 20 minit avan w rense l, ok? Men avan ou pase l nan figi w, lave figi w avèk yon dlo ki vrèman kèd. Dekwa pou lòske w ap mete pwodui w ap mete nan figi w la pou po w la kapab ouvri pou l resevwa sa w ap mete a. Mwen pran yon ti koton pad, ok? Sa nou konn demakiye a. Mwen mouye l nan apple cider a. Sa e pa yon bagay, se yon bagay m fè raman, m pa prèske fè l paske m pa gen bouton ankò, figi m free de bouton, ok? Ou pase li circulairement. Si w gen bouton, w ap santi l pike w. E si figi a gen ti mikwòb tou, l ap pike w, ok? Ou pase li. Lè w fin pase l, ou kite li pou 15 a 20 minit. 15 a 20 minit avan ke ou rense l, ok? Ou tire tout enpirte, salte. Zye w ap fè yon ti bagay tou pase akoz de chalè asid la. Ou kite l nan figi w pou yon tan. Apre sa, ou rense l apre yon 15 a 20 minit. Ok, lè w fin rense li, ou seche figi w nòmalman. M ap kite pa m nan, m p ap kite l fè tout tan sa paske m pa gen bouton m ap trete, ok? Si w gen bouton ou menm w ap fè l konsa. Ou rense figi w avèk yon dlo ki kèd. Dlo a poko byen chofe. Sa fè m poko mete l nan figi m, li poko kèd, li frèt toujou, ok? Ok. Ou rense figi a, lè w fini, ou fin seche l si w vle w pase krèm oubyen losyon, kèlkeswa sa w genyen pou vizaj la. M ap pase sèvyèt nan figi m pou m seche l, ok? M seche l. M pa pase l fò, ok? Paske po figi a li vrèman se yon bagay ki trè pou manyen l a la lejè, a la lejè, ok? Kisa w fè, gon lòt fason, yon lòt bagay ou kapab fè ankò. Ou pase apple cider a, ou di mwens, ou pa fè tou de ansanm. Ou pase apple cider oubyen ou pran bikabonat, ok? Ou mete yon ti bikabonat, men ni. Bikabonat. Ou mete yon ti bikabonat nan yon veso. Mete pa m nan yon ti bòl. Ou pran yon bò sitwon. Mwen menm mwen pran sitwon m yo lèd paske m toujou gen bagay m ap fè. Dèfwa m konn bezwen zès sitwon an. M pran zès la, ok. Se sa fè w wè sitwon m nan lèd konsa. Ou pase sitwon an nan bikabonat la. Ou pase l nan vizaj la. Ou prije, fè yon ti prije sitwon an dabò nan bikabonat la. Oubyen bikabonat la sou sitwon an. Pandan l sou li a, w ap pase l la, ou fè ti peze. Ok. Ou gen dwa pa gen bouton tou. Si w se yon moun ki pa byen dòmi, ou ka wè ou gen dark circle. Bò zye w yo la nwa, tankou w ap travay nan nwit nan peyi bò isi. Ou pa vrèman dòmi byen. W ap vide yon ti sitwon nan yon ti bikabonat. Kounye a w ap mete l mezi anba zye w. Moun yo konn gon pòch tou anba zye a. Ok. Se sa w fè tou pou elimine pòch la. Li p ap pran tan pou l elimine lè w fè l la. On 15, 20 minit w ap wè pòch la pa menm jan. Ou pase bikabonat la avèk sitwon an nan figi w. M ap pase l on sèl bò paske m ap nan yon lòt bò, m ap montre nou yon twazyèm bagay ou kapab fè. W ap pase l. M espere nou te gade kòmansman videyo a pou nou wè bouton ki te nan figi m avèk tach. E se avèk pwodui natirèl ke m trete yo. Gen kote nan foto yo, n ap wè figi m klè. Se lè m ap eseye avèk pwodui eklèsisant yo, m ap bat wè si m ta ka retire yo. Epi, se grimèl l ap fè m grimèl, tach yo menm vin parèt pi fonse. Donk, m vin fini pa retire yo avèk pwodui natirèl sa yo. M pa kache di nou, m fè anpil. Gen anpil, m eseye tout, m fè tout nèt. Chak jou, chak jou m fè youn diferan. Chak jou m fè yon kalite diferan mete nan figi m. Epi jiskaske m jwenn solisyon. Kounyela a, m pral fè yon lòt mask avèk curcuma. Ki se turmeric. Turmeric ou curcuma. M kwè se li menm yo di yo rele safran Ayiti a. M pa konnen. Sa k fèt tankou jenjanm nan. Ou pran curcuma ou a. Ou mete enpe nan yon bòl. M p ap fè anpil. Depi w gen bouton nan figi w, ou gen tach, ou ka toujou fè, ok? Ou mete enpe nan yon ti bòl, epi ou mete yon ti dlo ladan. Lè w mete ti dlo a ladan nan, ou brase l, li vin tounen yon pat. Kisa w fè? Pat sa ou pran li, ou pran yon ti bwòs, ou mete li nan vizaj la. Ok, m montre nou yon bò avèk curcuma, yon bò avèk bicarbonate la pou m pa pran twòp tan, ok. Ou pase l. Se yon epis li ye, ok, yo mete l nan vyann tou. W ap jwenn li tout kote nan tout makèt, w ap jwenn curcuma. Ou kite l fè 15 a 10 a 15 minit menm jan. Sa a li vrèman eklèsisan, gen lòt fason w prepare li pou vizaj ou. L ap retire tach, l ap eklèsi w tou si w fè sa chak jou. Curcuma li antibakteryèl, li antifonjik tou. E menm dan ou kapab blanchi avèk curcuma. Ok? Ou mete mask la nan figi w, aprè 15 a 20 minit, ou rense l. Li blanchi moun, ok? Li vrèman eklèsi w. Pase li anba zye a, ou pa bezwen pè, sof ke pa kite l antre nan zye w, ok? Se avèk sa yo m jwenn solisyon avèk bouton. Kounye a m pa gen bouton nan figi m ankò. Si m ta pral gen règ mwen m wè yon ti bouton leve, m nèk pran yon ti apple cider m pase ladan l. Epi m te fè yon mas a kafe pou nou. Kounye a la m pa fè mas sa yo ankò. Toutan m fè mas avèk kafe a pou m kapab kenbe po m idrate. Ok. Kounye la, lòske figi w fin sèch, byen sèch, kite l fè tout tan m di w la. Mwen menm pa kite l fin fè tout tan sa, se jis pou m ka moutre nou m fè l, ok? Paske mwen m pa gen bouton. M pral rense figi m avèk dlo tyèd, byen tyèd. Lè m fin rense figi m byen rense avèk dlo tyèd, kounye a m ap rense l avèk dlo ki frèt pou mwen kapab fèmen pò la ankò. M ap tounen lè m fin seche li, m ap vin montre nou. Sa m bliye di nou, curcuma li vrèman ka tache, ok. Pa itilize yon rad ke nou konnen n ap bezwen pou nou fè l avèk li. E pa itilize sèvyèt tou ke nou konnen li pral tache ladan l. Mwen menm pou m siye l, m ap itilize papye mouchwa, ok. M pral rense figi m, m ap vin montre nou. Ok. Sonje, pou pase nan kou w tou, mwen m pa pase l nan kou m, ok. M pa vrèman ap fè, se pou m kab fè nou konnen. Tout sa w ap fè pou vizaj ou, pase l nan kou w tou, paske kou w se toujou pati vizaj ou. Kounye a m fin rense figi mwen, m ap siye li avèk papye pou kras jòn nan pa sal sèvyèt mwen, paske w ap jwenn li jòn. Lejèman pase l. Ok, ou wè li? Ou wè l jòn. Salte sa yo ta pral rete nan sèvyèt ou. Toujou fè l avèk yon ti papye mouchwa. Fè l avèk rad ke ou pa bezwen sou ou, dekwa pou li pa gate rad ou, ok. Men vizaj la. Ok. Sa se vizaj la, ok. Sa se te bò curcuma a. Men bò bikabonat la. Lè w fini konsa, kisa w fè? Ou pran yon ti krèm oubyen yon krèm ki idratan, ki gra, oubyen losyon si w genyen, ou pase nan vizaj la. Ok? Pou w ka kenbe l byen idrate. Epi se tout. Ou voye pli yo ale. Epi se konsa. Ou kenbe vizaj ou byen bèl. San bouton, san tach. Ok mes chéries. M swete nou te enjoy ti video sa. Like, pataje avèk zanmi, fanmi. Bye!